Mezanmi bonjou bonswa tout moun pa bliye ou sou gwo tonton chanèl youtube lan ki se Valès Ekwatè chanèl youtube kap kenbew enfòme e kap diw tout sa kap pase nan ekwatè non sèlman nou la kap diw sa kap pase nap baw imaj e nap baw son tou ou menm pou kapab gen yon ide nou pral pale espesyalman mezanmi gen bagay gen bagay ekwatè prezidan Lenin Moreno gen bagay nan menl pral gen bagay nan ekwatè ou menm frèm avèk sèm ki nan ekwatè map kontinye Pou m toujou di w fè anpil pridans epi siveye kote w ap mete pye w paske tè a pral cho, sab la pral cho. Pa bliye mwad novanm ki 2019 ki te sot pase sila, mwad oktòb novanm te genyen yon manifestasyon peyi an te lòk menm jan avèk Ayiti ki te rale plis ke 15 jou lòk. Pandan peryòd sila yo te deside dechouke prezidan an pou kabiran an ki te deside monte a la dènyè minit li te kouri al kache men li te oblije sòti vin jwenn pèp la epi pou l te tonbe dakò avèk yo desann pri kabiran an. Jodi an kote n ap pale avèk ou la ki se jodi dimanch mezanmi gwo 18 me 2020 an nou pa konnen kisa ki pase nan kran tèt prezidan an. Pa bliye nou te sot di w gen yon pwojè de lwa ki te ale nan paleman an nan asanble nasyonal la kote prezidan an te chwazi yon plan èd soutyen imanitè. Se kòmsi sou moun ki t ap travay yo pou l te chwazi rive pran kòb sila, men malerezman Asanble Nasyonal la te chwazi rive rejte li. Ebyen li deside, prezidan Mesye Lenin Moreno nou konnen ki toujou ap pale de koripsyon, ki deside mete ansyen prezidan Rafael Correa nan prizon pou 8 ane de prizon, se sa ke yo mete pou li e m ap pwofite pou m di w minis li an deja nan prizon deja. Men si Lenin Moreno t ap pale de koripsyon se vre, li te sipoze mennen yon ankèt sòti depi 2010 pou rive 2015. Pa bliye mesye sa a ke n ap pale ki se prezidan aktyèl lan, li menm li se te vis prezidan ansyen prezidan ke n ap pale an. Li pa chwazi pran ankèt la nan peryòd lè li menm li te vis prezidan, men li pran l nan mitan. Ebyen mezanmi m ap kontinye okazyon pou m di w pral gen bagay Ekwatè. Pa bliye salè minimòm Ekwatè a ki nan 404 dola US. Ou menm k ap poze m kesyon chak jou, ki dola m ap pale? Se dola ameriken. Paske Ekwatè li menm li dolarize depi 2002, se dola ameriken menm li gen ladan l lan. Ebyen prezidan an deside vini avèk plan sa a pou li di pou l kapab fè fas avèk kovid 19 la nan Ekwatè, li deside desann pri travay travayè yo. Mezanmi kote prezidan sa sòti ak bagay sa nou pa ko konnen. Antouka an nou swiv nou pa konn kiyès moun ki aktè a, nou pa konn ki moun ki reyalizatè a nan fim nan, men sèl sa nou konnen nou gen moun ki pou gade fim nan e nou menm nou la. Nou se yon espesyal n ap swiv, n ap enfòme w kòman bagay la l ap dewoule. Prezidan aktyèl la ann Ekwatè deside monte tas enterè a sou do pèp la avèk yon to de 5 pousan plis, sa vle di ki pral varye a 20 pousan. Mezanmi kèl diskriminasyon! Epi la chak jou l ap pale nou de koripsyon. Mezanmi li deside desann pri salè minimòm nan, pa bliye ki te 404 dola, mesye a deside pou l desann pri a avèk 180 dola pa mwa pou salè minimòm nan. Kisa ou pral fè avèk 180 dola? Nou pa konnen. 180 dola pa menm sifi non pou ta manje pou mwa, alevwa pou jwenn pou peye kay, pou jwenn kòb machin pou vin travay, etc. Pou peye lekòl pou timoun. Kòman bagay sa pral dewoule? Si prezidan an dakò desann salè a a 180 dola, fòk li ta admèt pèp la pap peye kay, pèp la pap peye inivèsite, yo pap peye lekòl, yo pap achte manje, li menm l ap pran responsablite li. Pa bliye pandan tout peryòd kriz sa a, prezidan an pa janm fè ankenn deklarasyon pou l di men nan ki pozisyon li pral ede pèp la fè fas avèk pandemi sila a. Okontrè, se mawon li al mawon. Ebyen nan kontèks sila a, pèp souveren an chwazi deside sòti e yo deklare demen si Dye ve yo menm y ap pran lari an pou vin mande prezidan an lase bòt li. Pa bliye mwad oktob lan, lame peyi an te bay prezidan an 24 èdtan lè l pa janm di anyen aprè 24 èdtan si l pa deside vin jwenn pèp lan yo menm yo t ap vire jwenn pèp lan. Ebyen nan faz sa a, pa bliye pèp lan te mande deja avèk lame a pandan peryòd sila pou lame a kanpe avèk yo pou yo dechouke prezidan an epi lame a a dirije peyi a pandan rès manda prezidan te rete an. Pa bliye eleksyon prezidansyèl ann Ekwatè gen pou l fèt 2020 k ap vini la a. Mezanmi, kòman bagay sa pral dewoule? Nou wè kò sekirite prive a tou, yo menm yo deklare, ou pral wè videyo talè, ou pral wè tonton ki kanpe ki kwaze de bra l la. Sa se kò espesyalize ki fè pati sekirite prive k ap defann li an. Pa bliye mwen menm k ap pale avèk ou la tou m fè pati sekirite prive a. Men èske m ka rantre nan fim nan? Bon, m pa aktè, m pa reyalizatè. Bon mezanmi kòman m pral fè? Èske m gen bèl plim pou m ekri fim sila? M pa konnen. Men sèl sa, mwen menm, m gen zye m, m ap pran ti chèz mwen epi m ap swiv fim nan k ap fè a. M pral fè w tande son yo. M pral fè w tande imaj yo. Kote y ap rele sòti. Kamyon sa yo w ap gade la, se si e sèten, se andeyò y ap sòti. Petèt gen dwa se endijèn ki anndan yo, ki ap rantre nan kapital la paske pa gen bis disponib. Ebyen, y ap rantre nan kamyon konsa pou vin bay prezidan yon repons prese prese avèk desizyon li pran. Pral gen bagay nan Ekwatè wi, beton an pral cho. Prezidan an pral gen bagay nan men l. Nou pa konnen kòman l pral fè pou l jere l, paske l deside l ap pale de koripsyon, epi prezidan an, daprè sa n ap swiv, li menm li plis vle rantre tèt li nan koripsyon. Pa bliye prezidan sa a tou, l ap lite anpil pou pati politik ansyen prezidan pa fè fas nan eleksyon k ap vin la. Antouka, rete abòne avèk nou, epi konsa ou kapab konnen plis bagay. Nou pral fè w tande son yo. Compañerito, le habla un revolucionario, compañero. Aquí ya está el paro definitivamente aquí en Quito. Van a subir el sueldo estos hijueputas, van a bajar el sueldo a 180 dólares, vea. Aquí está la gente. La sierra se paró, hijueputa. Ya está Quito, Quito está presente, hijo de puta. Tenemos que estar en el paro, en la huelga, hijo de puta. Si es posible dejar mi vida, la dejaría mi vida, hijo de puta. Presidente, hijo de puta, quieres poner el sueldo a 180 dólares. Viejo hijo de puta, aquí estamos presentes, hijo de puta. Aquí estamos presentes, compañero. Vamos a la revolución, compañerito. Aquí estamos presentes, ve el pueblo cómo está activado. El pueblo ya está activado, el pueblo. ¿No crees que este viejo ha puesto el sueldo básico a 180 dólares? ¿Qué vamos a comer, ecuatoriano? Alza la cabeza, hijo de puta. Ya es hora de cambiar a otro presidente, hermano lindo, vea. Vea, hermano, vea. En toque de queda la gente está andando. La gente está recha, está azarada la gente, mi hermano lindo, vea. Aquí está el video, mi hermano. Vea, hermano, 180 dólares el sueldo básico, ¿qué vamos a comer? Aquí está la gente, hermano, presente el pueblo. Aquí está el pueblo, mi hermano, aquí está el pueblo, hermano. Este es el pueblo. Este es el pueblo, el pueblo está aquí, hermano, aquí está el pueblo. Vea, aquí está la gente ya, aquí en Quito ya se armó el relajo. Tenemos aquí todas las calles con la mascarilla por delante, con mascarilla. Tenemos que irnos al pueblo. Imagínate, hermano lindo, 180 el sueldo. Imagínate, varón. Aquí ya se armó el relajo. Ya se armó el relajo, mi hermano. Fuera Lenín, fuera. Fuera Lenín, fuera. Fuera Lenín, fuera. Compañeros, este 18 de mayo, 10 de la mañana, todos a protestar en todo el Ecuador, a sacar a este delincuente de Lenín Moreno y a todos sus ratones de las ratoneras, a decirle que se vaya a su casa, porque si no lo hace, el pueblo lo sacará, compañeros. No se olviden, este 18 de mayo, 10 de la mañana, todo el Ecuador a protestar contra este delincuente enemigo de la patria del Ecuador.